k ap di w cheri a? Ban m telefòn nan. Kiyès moun sa k ap di w cheri a? Men tann mwen eksplike w. Kisa w pral eksplike m nan? Kisa w pral eksplike m nan? Cheri jodi a n ap fin gad fim nan. Ay depi avan yè n kòmanse gad fim sa n pa janm ka fini mwen m chita non. W ap plede dòmi. Dòmi? Wi. M tèlman renmen ti dam sa nan fim nan. Bon, mwen, m konnen m pa ka gade l. Chak lè m rive nan pati, sitou nan pati, Ah cheri, kote w te leve w pa renmen gade fim konsa? Mwen premye moun mwen pa renmen gade fim wi. Fim nan enteresan men li twò long. Fim nan dire prèske 2 zèdtan wi. Ah bebe, an mwen pa konn fè 2 zèdtan nan telefòn men depi talè a la w nan telefòn. Ah. Kenbe. Apre sa cheri, ou sonje m te gen yon bagay pou m t achte? M te mande w? Bagay la m te gen pou m achte a wi. Sa l te ankò? Sandal la. Sandal? Cheri m poko touche, m te di w sa. Men cheri ou pa janm gen kòb nan pou w achte yon bagay. Men cheri gade fim nan non. Ou chita nan telefòn depi talè a. Ah wi fim nan. Mwen m di m bezwen bagay la pou m sòti. Ki lè w bezwen l egzakteman? Ou konnen lòt semèn m ap gen pou m sòti avèk medam yo cheri. Cheri, kijan w ye w anfòm? Pa di m ou pa ko manje non jodi an toujou. Ban m di w, w ap toujou voye kòb lan pou mwen an babe. Fò ta fè m konnen wi, èske w ap toujou voye kòb lan pou mwen? Epi w a fè m siy si pou m rele w pli ta paske m gen yon bagay trè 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 enpòtan pou m pale ansanm avè w. Dakò cœur? Pa bliye ke m renmen w anpil. Hey! Ban m ri paske m pa konprann bagay sa. Kiyès fanm sa k ap di w cheri a? Ban m telefòn nan. Kiyès fanm sa k ap di w cheri a? Men tann mwen eksplike w. Kisa w pral eksplike m nan? Kisa w pral eksplike m nan? Cheri. Talè m ap mande w kòb w ap di m konsa w pa gen kòb men kounye a w gen kòb pou w ap bay lòt fanm. Li bezwen pale ansanm avè w. Kisa? Kiyès fanm sa? Kiyès fanm sa ki te voye mesaj sa ba ou a? Aah se sa fè w pa janm ka banm anyen, chak lè m mande w yon bagay ou di m ou pa gen kòb, poutan se lòt fanm deyò ou gen kap ou ap okipe. Mwen pa pran tan pou m eksplike w. Ou te Mwen ta renmen konn kisa w pral eksplike m nan, kisa w pral eksplike m nan, kisa w pral eksplike m nan. Cheri wè, kraze telefòn nan cheri. E ou m santi m ta kraze? E pa sa sèlman m santi m ta fè. San oken prèv ou kraze telefòn nan. Ki prèv? Ok, ki sè sa? Ki sè sa? Ou konn vwa sè w la menm. Wi, men se avè l m t ap pale. Non, men m pral rele sè w la. Ou konn vwa sè w la menm. Ou pral rele l? Ou mande? Ou fin kraze telefòn nan cheri. Wi, men li. Alo sister, kòman w ye? Monchè, se avèk Rose m ap diskite la. Anben, se efektivman sa k rive m la wi. Pandan m ap tande voice ou an, Rose kraze telefòn mwen, li panse se yon lòt fi m ap pale avè l. Se sa k fè m rele w la, m fè l rele sou telefòn pa l lan pou l ka pwouve. Telefòn mwen kraze wi. Kounye a ou wè, ou wè. Se avèk sè m lan m t ap pale cheri. Wi, li kraze telefòn mwen an la wi. Ebyen ok sista na pale talè. Cheri ou konnen m tout fi pa gen moun ki pa tap nève nan bagay sa cheri ou konnen. Men ou te dwe ban m yon chans pou m ka eksplike w fè a. Non men cheri m pa ta jan moun nan ap di w bebe a kap di w li bezwen lajan cheri tout moun tap aji konsa cheri wap padone m be. Cheri ou wè sak pase? Sou emosyon Kraze telefòn mwen. Monchè ou ka pran pa. Ou wè sa k ka rive w lè w aji sou emosyon. Franchman m pa t konn si w te konsa. Monchè w ap padone madanm ou cheri. Imajine m te vin avèk kèk zanmi m la. Devan yo ta pral aji konsa. Non cheri m pa t ap fè sa devan zanmi yo non. Cheri, m vrèman desi de konpòteman w lan dakò. E m santi ke franchman pou m sensè avè w ke m pap ka kontinye avè w paske Non cheri ou pa ka kite m pou sa sèlman cheri. Konpòteman w vrèman fè m desi dakò. Non cheri sa vle di e kite w kite m la? Non cheri ou mèt pran telefòn mwen an si se pou sa ou mèt pran telefòn. Sa va, tchaw. Men kounya gad nan kisa emosyon mete m. Men kounya m pèdi mari m nan pa ka kontwole emosyon m.